Pati sou chè a. Ou pa ka pastè pou gen abiman masonlòj. Abiman masonlòj la, men ki abiman li ye? Ou wè sa a, se siy masonlòj li ye. Si legliz la te pou pastè a, m t ap di pastè ou nan masonlòj. Men kòm e pa pou li li ye, gras a Dye li pa ladan l. Sa a se e siy masonlòj li ye. M pa bezwen gen pil detay m konnen. 2, Depi w wè yon pastè gen teni tou de nwa, chapo nwa, chapo lèn nwa, kostim nwa, soulye nwa, ou wè li di w, li di w l pral nan seremoni, tou de nwa, e pa danje non masonlòj li ye. Sa se teni bawon. Depi w on pastè, ou gade w wè, ou gade w wè l gen teni l tou de blan. Tou de blan. Legliz li tou de blan. Tout bagay li tou de blan. Sa rele, li gen 2, li gon prенsipote, m pa raple m non prенsipote a, apa de sa li gon lòt demon ki rele ginen, li gon lòt demon ki rele sen blan. Sa yo, se dyab ki parèt sou yon koulè de sentete, epi l mete w tou de blan. Kote dyab sa a manje tab li, se mete l tou de blan pou li diri l tou de blan. Egal la, lè w wè moun sa ap fè seremoni, e sa k fè mesye pastè m yo ki la a, fò nou veye bagay yo. Anpil fwa dyab pale, e se konsa l ye, yo mete legliz la tou de blan. Pa egzanp, m ap di sa la, si gen moun pastè Jean Marie ki mouri Dèlma 17 konn sa trè byen, paske mwen m di nou, m pa preche levanjil an kachèt. Jean Marie Dèlma 17 sa avè, se mwen ki te anseyan prensipal legliz la, depi lè legliz la te an ti tòl. Sa di ke m konn pastè Jean Marie byen, moun pa kraponnen m. Tout an Ayiti, tou dènyèman m t ap preche, m t ap preche konferans, poutèt m site non pastè Jean Marie senpleman, yo koupe radyo a sou mwen. Kwak m pa t di anyen. Bon, e lè m te, e lè m te di menm, e i te inisye pèp la nan chanpwèl. Paske kò pèp Bondye a, rad k ap vin sou li a, li pa fèt pou inifòm dyabolik. Li pa fèt pou yon rad, yon resèt dyabolik. E gen anpil lòt pastè konsa an Ayiti e nan kominote a, Sentsèn nan pran, menm si moun nan fè tout malpwòpte l pandan semèn nan, pandan mwa a, men depi Sentsèn nan bay, fò l vini tou de blan. E je me rappelle à cette époque, à cette époque, si w pa vini tou de blan, pastè Jean Marie p ap ba ou Sentsèn nan. Voye moun ale, dèske w pa vin tou de blan. Tandis ke premye janvye, 31 desanm pral ouvri premye janvye, m vle tout pastè la tande. E m an mezi m responsab sa m di a, paske bagay m viv, bagay m viv, e al mande, al mennen nenpòt ankèt. 31 janvye, 31 desanm ouvri premye janvye, fè tout moun vin avè yon balèn, epi ou tiye limyè a minwi, epi fè tout moun ou limen balèn. Sa rele inisyasyon. Initiation à la magie. Sètadi ke w inisye pèp la dans le monde invisible. E sa fè w al jwenn, e sa fè w al jwenn imedyatman pastè a mouri legliz la fann an 4, e lè w al gade lavi moun sa yo, pa t janm gen lavi levanjil vre. Eksepte celui qui est excepté. Cela veut dire que si n ap pran ankò, si n ap pran ankò, gon abiman nèg yo ba ou, on abiman tou de mov, on abiman tou de wouj. Abiman tou de wouj la, se pou gouje wouj li ye, etsetera, etsetera. Tou de mov la, se on abiman pou lè mò, epi i gon pakèt resèt ladan l. Nou pa di moun pa abiye ton sur ton, men anpil fwa se resèt yo ye. Kò pa Bondye a, se pou l dwat. Si n ap desann toujou, pastè a sipoze, ou pa ka yon pastè, w ap fè tèt ou, w ap fè, ou gade yon seri de pastè k ap fè tèt yo chankre, isi a kale bòl, isi a kale bòl, epi ponpon an rete. Epi sa li ye, pastè li ye. Pastè l ye, sa w di pèp la? Ou di pèp la al kale tèt ou, mete w alamòd. Amèn legliz la, ou di mete kò a, cheve a, depi nan très cheve a, se pou Bondye l rive nan dènye zong pye w. Daprè sa m konprann nan Bib la, se pou Bondye l ye. Ou pa ka fè sa w vle. Amèn legliz la. Ou pa ka fè sa w vle. Sa di ke pastè pa ka pran tèt li pou l trase l, pou l fè l krèk, e jan yo rele l la, krèt la. Fò pou cheve a fèt nòmalman. E sa vle ou pa ka pastè pou chaje cheve long, etsetera, nenpòt kòman. Se pou cheve w fèt, pou l fèt kòm homme de Dieu, kòm sèvitè de Dieu, dans la simplicité. Levanjil pa konplike, levanjil se senplisite nan lespri, senplisite nan nanm, senplisite nan kò. Amèn, legliz Bondye a. Amèn, amèn, legliz Bondye a. Lè n sòti la, ou pa ka pastè, epi gade lè w jwenn ou nan makèt avèk ti bout pantalon, ti bout pantalon, ti flannè. Lè w se homme de Dieu, ou gen gras Bondye sou ou, ou gon teni pou pran nan sosyete a. Amèn, gon seri de mòd ou pase yo, ou pase, ou kite sa pou tinedjè, ou kite sa pou timoun, men ou menm fò w gon teni d'éthique ministérielle. Amèn, legliz Bondye a. Amèn, amèn, legliz la. Si m pase sou ou, ou pa ka pastè, ou pran, epi gade, tèt ou kòmanse blanch, paske gon lè pou cheve a te nwa, gon lè pou cheve a te blan. Amèn, amèn. Kou cheve a kòmanse blan, ou gade ou wè, ou achte alilin, ou achte cheve, ou achte dlo nwa, ou nwasi l, pou yo ka wè w toujou jèn. Sa k nan tèt ou, sa k nan tèt ou, sa k nan lespri w. Amèn, amèn. Bondye, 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 Bondye fè m konnen, e pa cheve nwa k fè w granmoun, se laj. Menm si cheve a, ou nwasi l, ou dekore l, ou toujou gen 60 an. Lè w chita, w ap toujou redi pou leve, w ap toujou plenn. Amèn, amèn, legliz la. Amèn, amèn, legliz Bondye a. Amèn, amèn, legliz Bondye a. Amèn, amèn, legliz Bondye a. Amèn, wi, legliz Bondye a. Alelouya. Ou se pastè, ou gade wè nèg la di w e pastè li ye evèk, ou wè l monte chè a avèk de grenn zanno nan zòrèy li. Sa w di? Ou di legliz sa a, on legliz de tchong, tout moun mèt vini avèk de zanno. Talè w ap vini tou, w ap lonje dèyè w pou di fidèl yo, la paix de Dieu soit avec vous, amèn, amèn, epi etsetera. Legliz makomè, mache dwat, pale dwat, fèmen men w. Amèn legliz la, amèn legliz Bondye a. C'est que chacun de vous sache posséder son corps dans la sainteté et l'honnêteté. Amèn legliz Bondye a. E pou gade m ap di w bagay, lè w se madan pastè, si w pa ka madan pastè, pa madan pastè. Gon pwovèb ki di si w pa pwason, pa rantre nan nas. Lè w madan pastè, fò w dèyè pastè a pye pou pye. Amèn wi legliz la. Si pastè a gen 80 degre espirityèl, ou menm fò w nan 70. Amèn legliz la. E sa fè ke w pa ka madan pastè pou w pa senp. Ou pa ka madan pastè pou w konplike. Depi w wè madan pastè a konplike, fidèl yo ap konplike. Amèn legliz la. E sa k fè m ap di w yon bagay. Gen de ansèyman, fò nou laj, fò nou oke. Madan pastè pa ka nan koupe sousi. Madan pastè pa ka nan nwasi cheve. Amèn. Se yon laj pou n te jenès. Men se yon laj pou n granmoun. Bib la di cheve blan se kouwòn vyeya yo, se yon benediksyon li ye. Amèn, amèn. Kote bwat alilin yo? Kote bwat dlo nwa yo? Kote yo vini pou yo kraze wi. Amèn, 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 amèn. Ou pa ka madan pastè. Amèn, legliz Bondye a. Mesye, kounye a la, e pou tout moun ta kòmanse, m wè gon granmoun ki fè, e pou tout moun ta bay, bay wè cheve w. Kòman, ki laj ou? Mwen kote m ap pale avè w la la, m gen 54 an. Cheve, bab mwen kòmanse blan. Amèn, amèn. Cheve m kòmanse blan. Amèn, legliz la. Paske si w te konn nwasi, pa nwasi ankò. Cheve e pou Bondye yo ye. Amèn, legliz la. Madan pastè. Amèn, amèn, legliz Bondye a. Se pou konpòtman w, amèn, nan kò a, kò a e pou Bondye l ye. Amèn, amèn. Kò a e pou Bondye l ye. Si sa k nan tèt ou a, li pa pou ou, mete l de kote. Amèn, amèn. Ou mèt ban mwen. Sa k nan tèt ou a pa pou ou, mete l de kote. Bondye, si Bondye t ap ba w cheve, li t ap bay. Amèn. Moun pa achte fatra nan mache met nan tèt ou. Amèn. Sa yo rele fatra, sa yo rele kòb gaspiye. Amèn, amèn, legliz. Ayayay. Tèt la, se ladann la kominikasyon de Dye ye. Ou pa ka pran nenpòt fatra met ladann. Ou pa ka pran nenpòt fatra met ladann. Gon seri de vye fatra nan magazen, kite yo pou payen. Kite yo pou payen, yo gen mèt yo. Yo gen mèt yo. Men fatra yo pa pou nou. Amèn legliz la. Ou menm si Bondye ba w 30 ti grenn cheve a, pa un temps pour chaque chose. Se Ezekyèl ki di l. Yon tan pou gen cheve, yon tan pou pa gen cheve. Timoun nan lè l te fèt, li te fèt san cheve prèske. Gon laj li rive, l vin gen cheve. Enben gon laj ou pral rive tou, cheve ap tonbe, bay Bondye glwa pou sa, parèt jan w ye a. Amèn legliz la. Men gon seri de vye fatra nan mache, kretyen pa pran sa yo met nan tèt nou. Amèn legliz Bondye a. Amèn legliz Bondye a. Amèn legliz Bondye a. Nou pa nan dyed. Nou pa nan dyed. Ou tande sa n di a la? Dyed la n pa ladann. E, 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 gade, e, e, kreyon cheval la n pa ladann. M konn kote, e nan endistri satan yo fabrike. Lè w met sa yo sou ou anpeche la gloire de Dieu travèse w, ou anpeche la puissance de Dieu. Lè bon onksyon Bondye desann sou ou, depi se fatra pa itil, li met tout deyò. Amèn wi legliz sa. Ke Seyè a beni w wi. Ke Seyè a beni w wi. Ou pa ka legliz pou nan fo zong. Sa pou fè fo zong nan? Pou al fè bwodè, pou al fè mannken. Wa nan kisa legliz tonbe? Legliz tonbe nan fo zong, nan fo sousi, nan fo je. E gon nivo rive nan lari a menm fo dèyè yo vann. E si w pa veye, kòm pa gen moun ki ka fè sa, ou ka wè yon sè ap antre legliz la, byen pwòp, wap, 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 wap. Lè w konn ou di gad yon sè bwòdè, tandike on fo, on fo. Brezilyen achte fo yo. Brezilyen achte fo, Dominiken achte fo pou yo ka kraponnen moun. E sa yo rele kòm fo lè payen. Men kretyen pou parèt jan w ye a. Amèn legliz la. Se pou parèt jan w ye a. Depi w pran yon lòt fòm, li rele ipokrit. Amèn legliz la. Ou pa ka pran vye très met nan tèt ou. Epi lè ou konn se cheve w e pa sa. Se pou parèt jan w ye a, e pa sa k fè w bèl, men se la gloire de Dieu, se la puissance de Dieu, se l'onction de Dieu. Amèn legliz la. Se sa, se sa, e la Bondye ap tann ou, e la Bondye ap tann ou. Ou pa ka pran kò a, Bib la di pou lage l nenpòt kote.